Non pa m se Guy Wewe, jan tout moun konnen l, e se yon plezi pou m gen Dina avèk mwen nan entimite l pou n fè yon ti pale de li. E se yon konvèsasyon nou pral fè a kè ouvè e nou pral pale de tout bagay. M pa konn si w pare. Bonswa Dina, kòman w ye? Bonswa Wewe. E se yon plezi tou pou m gen w lakay mwen, nan chanm mwen. E sa vrèman fè cho o kè. E m ap salye tout moun. M ap pwofite tou pou m salye, alò, yon salitasyon espesyal pou staff mwen, pou label mwen ki se Biggy Records, e avèk manadjè m tou. E a chak grenn moun ki fè deplasman, se yon plezi pou mwen. E sa vrèman rive nan kè m, e m panse sa ap rete. Nou p ap bliye l paske l ap rete la. So, nou ouvè e nou prè pou nou pale de tout et de rien. De tout, surtout. Wi, surtout. Surtout, on va parler de tout. Alors, e jodi a, se Dina, nouvèl apelasyon. Yeah. E se pa premye aparisyon nan mizik, nou konnen w deja e label la prezante w deja. Yeah. E alepòk, se te Douce Rodna. Rodna. Chanjman sa a vini nan yon okazyon, nan yon tan nan karyè w, anba menm pwodiksyon sa a. Poukisa chanjman sa a? Bon, Douce Rodna avan, se te yon non m te vrèman renmen tou. Men, nou te fè yon chita pale, nou te twouve ke ann fè l pi senp pou tout moun, menm yon ti bebe ka repete l. Ann di, Dina baby. Kiyès ki pa p renmen di Dina baby? So, nou te twouve li nice, epi nou te vle fè l pi senp. Se sa. Alò, Dina Baby, ki kote l soti? Èske se yon chanjman ou fè anndan non orijinal ou? Wi, li soti anndan non orijinal mwen. M ka di Dina Baby tou, se yon gwo chanjman. Se tout nou menm. Ok, Dina Baby se anndan Rodna chanje, travay yo pral chanje, paske nou poko, alò n ap di nan kèlke jou, n ap wè travay lan, travay yo pral chanje, tout nou menm chanje. Alò, se pa sèlman yon chanjman de non, se yon chanjman de estrateji, de tout bagay. E la nou pral pale de sa, nou konnen depi yon bon ti tan w ap viv an Repiblik Dominikèn, se sa? Wi, wi. Alò, nou konn kijan reyalite a ye. Pale m de tan ou genyen, w ap travay avèk label Biggy Records jiska jodi a pou n arive fè yon chanjman de non, de estrateji. Nou te pati sou yon baz ki te move oubyen sa k pouse chanjman sa yo? Non. Ou konnen Biggy Records se, kòman m te ka di sa, se yon lekòl. Biggy Records se yon kote k ap fòme jèn tou an menm tan. M ka di nan Biggy Records, avan m ka di w, se youn nan pi bèl eksperyans m fè nan mizik. Biggy Records, lè w rantre ladan l, se kòmsi yo, ou konprann, yo pase w nan yon moulen pou yo fè w jan yo vle l la. Paske m ka di w se travay y ap travay. Sa, m pa desi e m te kontan tou pou m te, alò pou yo te, lè Mana di m, Dina, nou vle travay avè w, ann di se Douce Rodna alepòk, nou vle travay avèk ou, kòman w wè sa? M te prèske fòl, paske m te reve travay avèk Biggy Records. Paske m te renmen travay yo t ap fè avèk frè nou, ki se Wid. Nou te renmen travay la, nou te renmen jan nou wè yo prale a. So mwen menm, m se yon moun ki vle travay. E m, bon, m panse y ap wè l trè byento. Paske m pa bezwen twò pale de li. M se yon moun ki vle travay e m kwè nan travay. Sa vin fè, Biggy Records tou, moun yo kwè nan travay e yo vle travay avèk mwen pou nou ale pi lwen. So sa vin fè nou chanje tout bagay. Ann di n ap rekòmanse. Mwen menm m te chwazi sa tou paske m wè rekòmanse ale ap pi bon pou mwen. Ale sou liy mwen te ye lontan an, se pa ke l pa t bon, men rekòmanse, ann refè bagay yo avèk lòd ak prensip, m panse. L ap pi bon. Yeah. Alò, jodi a, jan n ap evolye epi avèk vizyon Biggy Records la ke ou vin genyen, alò, sipò Biggy Records la ki vin bò kote w, e ou rete w ap gade biznis mizik la k ap avanse, lòt fanm parèy ou k ap fè koze, e ou deside pote yon chanjman. Ak ki linèt, nan ki jan w ap gade biznis lan lè w ap obsève epi w konnen w gen Biggy Records dèyè w? Ah! M p ap ba w manti, m gon poto. Ou konprann? M gon poto e m pa deside pou m di m ap fè sa, m ap fè sa. M gen yon poto ki dèyè m. Thank you. M gen yon poto ki dèyè m, m ka apiye e si m panche k ap drese m. Sa vle di nou pa vin pou jwe e y ap wè l, nou p ap pwomèt pou n di nou pral fè dis, nou pral fè dat, men nou pral fè anpil bagay. So, m panse ide Biggy Records lan avèk mwen, ann pa ouvè li, ok, men moun yo ap wè l e nou p ap desi. An palan de chanjman e estrateji, e chanjman dapwòch sou mache a, gen nan yo, gen lòt chanjman tou ki spektakilè. Fizikman, nou wè Douce Rodna chanje tou. Yeah. Bon, nou travay sou tout bagay nèt. Alò, chanjman sa a, Douce Fodna, se yon egzijans mache a fè w oubyen se yon egzijans ou fè tèt ou? Non, m prefere di se yon egzijans m fè tèt mwen. Paske, sitou nan moman sa yo, m tèlman fokis sou tèt mwen. M pa konnen si se paske m vin renmen tèt mwen plis or si se paske m vin di, you know what, yes, fò m pran swen tèt mwen. Yeah. So, epi m panse tou gen de bagay w ap fè, ou oblije pran swen tèt ou. Fò w renmen tèt ou dabò, epi pou lòt moun renmen w. So, m panse se sa. Yeah. Douce Fodna kòmanse chante legliz, e ou gon karyè ki long. Premye pèfòmans piblik ou fèt an 2011 an piblik. Donk sa vle di se pa, ou pa, ou pa, tu n'es pas né de la dernière pluie, si m ta ka vle di l konsa an fransè. E jiska jodi a, w ap batay. Èske w fè yon retou depi lè w te kòmanse a, objektif ou te bay tèt ou pou konnen kisa ki te anpeche Douce Fodna atenn sèten objektif, e jodi a kijan li pare nan chanjman li abòde jodi a pou l di tèt li fwa sa a, se pral bon kou a? Premye sa m ka di w, m panse se te yon mank de disiplin. M ka di sa de mwen. E se sa k fè m di w Biggy Records se kòmsi yo pran w, yo moulen w, yo refè w. E m aprann yon pakèt bagay Biggy Records. Se sa fè m di w se yon lekòl. M aprann ke menm si m pa kapab depi fòk mwen fè l, fò m fè l. But lontan, m ka di ke wi m te konn chante, men m pa t konnen kijan sa enpòtan pou mwen. M pa t konnen kisa m te ka, kisa m te ka ye avèk sa, kisa m te ka jwenn avèk sa, kisa m te ka aprann avèk sa. Ou konprann? M panse li pou bokou nan Biggy, pou Biggy Records. Yeah. Bon, kòm nou nan entimite w, e gen de bagay si w envite nou la, sa vle di ou pare pou pale de tout bagay. Yeah. La nou nan chanm ou. Yeah. Si pa t gen mwen menm la nan chanm ou jodi a, sa k t ap avè w la a? Petèt mennaj ou, mari w, pitit ou? Non, malerezman m poko gen pitit, m poko gen mari, men bon, m panse m te ka poukont mwen, m ap danse, m ap chante. Yeah. Wi, piske w se yon dansez. Yeah. Donk sa vle di Dina, Dina single, li pa gen moun nan vi l? Wi, pou le moman. Kòman, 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 m ta renmen pale de vi w an Repiblik Dominikèn kòm atis. Kòman, kòman, kòman w ap viv Repiblik Dominikèn? Bon, m ka di w ke gon pakèt difikilte ke m pa rankontre. M tande yo, men m pa vrèman rankontre, paske sa vin fè m pa ka pale vrèman de yo. Men mwen menm, m gen yon vi ki pezib, mwen travay, se bon, lavi m se studio, mizik, dòmi, manje byen, fè travay Biggy Records. Alò, depi lè mwen menm mwen avèk Biggy Records, se prèske konsa chak jou. M se yon moun ki renmen koud tou. M koud prèske chak jou. Kwa dot? M renmen danse, jan m di w la, m danse prèske chak jou. Epi, m panse se sa wi, an gwo. Èske dans se, piske w danse chak jou, li vin tounen yon pratik, èske dans se yonn nan bagay ki pral antre nan nan talan ke w genyen, ke w pral ofri piblik la nan pèfòmans ou k ap gen pou w fè dans les jours à venir? Gen anpil, anpil, anpil bagay k ap vini. E m panse gen anpil moun ki pral sezi tou paske, like, abitid yo toujou wè m, like, Men mentnan, se yon lòt bagay. M ka garanti yo sa, se yon lòt bagay epi avèk yon full package. K ap vini tou move, tou limen, gade tou, twòp boule. Depi nan wout, w ap santi w ap boule, chalè. Like, yes. M panse sa. E gen anpil fanm k ap evolye nan biznis lan, m kwè w gen menm kouzin ou, Se Bedjine ki nan HMI, k ap byen pase, k ap byen fè bagay yo, gen anpil lòt medam. Ou menm antanke fanm, èske lè w ap gade HMI ou di, I wanna be like, m ta renmen menm jan ak fanm sa nan dezan, nan twazan? Non. Non. Lè m ap gade HMI, m toujou di, m ap vini, m ap vini fè sa m gen pou m fè a. M pa di m ta renmen menm jan a pyès moun. Paske m toujou di sa, lè m gade nan miwa m wè mwen. So, si m gen pou m fè efò, m ap fè l avèk mwen. So, si m gen pou m swiv yon liy tou, m ap swiv liy pa m nan. Paske mwen, m gen de bagay ki orijinal e ki vrèman bon m ka pote. So, m panse avèk koulè pa m, avèk son pa m, M panse, yeah, m pa oblije swiv yon lòt. Sèt, gen moun mwen tande, m vrèman apresye, men m pa oblije swiv sa l fè pou m fè tou, paske ou sipoze gen orijinalite pa w. Ok? Ou sipoze gen orijinalite pa w. So, se sa. Vwala. Alò, m panse fò n bat bravo, li byen reponn kesyon sa a. Mèsi. Donk, anpil, anpil matirite, mwen renmen sa. Jodi a, m te site non Bedjine talè a kòm kouzin ou. Ki relasyon w gen avèk kouzin ou jodi a kòm yon chantez remakab ki gen yon bèl karyè depi de twa zan ou la sou mache mizikal la? Ki relasyon w avè l? Nou toujou pale, li ba w konsèy? Ki relasyon nou genyen? Relasyon nou genyen? Bon, Kesyon sa a, m prefere kite li menm pale de li paske ann di li menm li deja gen yon platfòm, m ka di l konsa? Ok, m panse li mye si l pale de sa. Wi, men avan l te gen platfòm nan, nou gen yon bagay ki lye nou endepandaman menm de volonte nou. Bon. Se yon sijè ki enpe sansib. Non, pa vrèman. Pa vrèman. Men, m panse li menm. Ok, familial, sur le plan familial, kouzin ou se pitit de sè, pitit on sè de lwen, oubyen se yon moun ou vin konn ta? Non, se pa yon moun m vin konn ta. Nou grandi ansanm, nou te konn chante ansanm legliz? Wi. Se pitit on frè, on sè. On sè. Dènyè fwa m sonje nou te pale, nou te di se pitit de frè, se paske m pa t vle twò rete sou sa. Ok. Yeah. Men m panse m klè la, m panse li menm l a pale sou sa si vrèman se enpòtan. Bon, sa vle di pa gen vrèman yon relasyon ki sere sere nou fè dediksyon an, men m respekte le fèt ke ou pa vle twò pale de sa. Alò, mwen santi gen yon gwo chanjman efektivman k ap fèt, sitou jan ou envite nou nan entimite w pou vin gade jan w ap viv lakay ou, jan w ap konsantre w, nou santi tou gon yon konfidans ki pran. Èske se pwochen mizik ou pral soti a ou avèk tout sa w deja genyen kòm ankadreman ki di hey, m gon gòl la m pral fè? Ben wi, nou, bon m ka di yes, nou gon gòl, yon gwo gòl. E pa yon gòl ou just fè a men. Se pa yon gòl a men. Non, non. Se yon gòl, bon gòl kou fran, byen kadre. Yes, byen kadre. So, m ka di yes, nou gen, e pa yon sèl gòl, nou plen gòl. Paske nou travay anpil e sitou depi lò nou siyen avèk lebèl lan e pou jis kounye a n ap travay san kanpe, san kanpe nou travay chak jou e lebèl nou, sa m pa ka pa di lebèl la, lebèl nou pouse nou fè sa nou pa vle fè e sa k ap bon pou nou tou. Paske dèfwa nou konn di sa sifi. Men m gen yon mana ki tèlman rèd ki di m non, sa poko sifi, ou ka fè sa mye, ou ka fè sa mye and m ka di pou le moman tout glwa pou lebèl mwen nan sans sa. Sensèman mwen fyè. E ou sot di yon mo la ki se youn nan mo ki fè pati tit mizik la, Lanmou pa sifi, e se yon featuring ou fè avèk Widler Octavius ki se anba menm lebèl la. Widler, se lebèl la ki fè w konnen l, e ki mete nou an kontak pou n fè mizik, oubyen se mizik lan ki egzije prezans Widler sou li? Widler, wi. Ann di se lebèl la ki fè nou konnen, men se te yon atis m te tèlman, m toujou, paske m toujou ap di l, lè m di l sa li yon ti jan fremi, li wouji, men se yon atis m tèlman renmen e m te di l deja, mwen renmen mizik li, mwen renmen vwa l, mwen renmen look li, mwen renmen, like, wow. Oh! Yeah, yeah, so. Jan w ap di bagay la la, piga w ap fè Wedjee dou non. Wi, m cho, bagay la fè m cho. Alò, mizik sa, pale m un peu de mizik la, ide yo se ou, ide yo se Wid. E sou ki ritm nou fè l, konpa, dancehall, afro. Oh yeah, mizik sa son. Paske m konnen nou tou lè 2 gen kapasite pou n depoze sou nenpòt beat. Yeah, mizik sa son konpa. E kolaborasyon avèk Wid, m ka di w, mwen m te vle sa. Paske depi avan m antre nan lebèl la, m te di Mana, m vle fè yon mizik avèk Wid paske Si m pale twòp de Wid, moun yo ap like, Ok, m te vle fè, m te vle travay avèk li. M te vle travay, e se yon moun ki travay trè byen, se yon moun ki toujou ap ban m konsèy. So, m apresye sa. M te vle travay avèk Wid, se te premye moun mwen te mande lebèl la pou m travay avèk li. E lè yo te rive sou li, se te avèk de bra ouvri. Li di m, yes! Yes, epi li ban m anpil konsèy, si m fè yon bagay ki pa sa nan mizik la, li di m non, ou oblije fè sa. Lè m di, men sa bon Wid, li di m non, li pa bon. Èske w konnen? Èske w konnen? So sesi, so yeah. Se yon trè bèl kolaborasyon. Yeah, se yon trè bèl kolaborasyon e m kontan sa. M di l mèsi tou. N ap gen pou n gade mizik lan sou peu, rete swiv anons yo. E mwen menm m eksite tou pou m wè l. Vwala, toujou nan entimite Douce Rodna, e s on plezi. E se pa mwen sèl ki la, gen plizyè lòt konfrè, konsè de la presse ki la. E m panse yo gen kesyon yo ta renmen poze w. E m ap remèsye, m ap remèsye w e remèsye e staff Biggy Records la ki te ban m mennen premye pati a. E m panse ke gen anpil lòt kesyon yo pral poze w sou sa ou genyen pou fè. Donk, M ap envite lòt manm medya la, like Westerlie ki la, epi pou yo kanmenm kontinye avèk seyans de kesyon. Bonswa tout moun, non pa m se Bachelè, m se jounalis Bèl Imaj. E m felisite Biggy Record pou bèl inisyativ sa ke l pran pou li pwodui yon jèn atis tankou Dina Baby. M gen 2 kesyon pou ou. E Lanmou pa sifi se mizik ki pral sòti trè byento an kolaborasyon avèk Wid. Èske se definitivman ap gon duo k ap konsa menm jan gen lòt duo Bedjine Kadilak? E dezyèm kesyon ke m gen pou ou, anpil atis fanm de nos jours yo gon bagay ke yo vann, Genyen se kò, genyen se dash, lè m di kò, genyen se dans, e kisa Dina Baby ap pote de plis oubyen ki pral diferan nan sektè sa a? Mèsi bokou. Ok. M ka di, sou premye kesyon an, m ka di, nou pa wè l konsa pou le moman, men si se sa l t ap ye tou, mwen, m se premye moun ki t ap kontan, e paske se atis mwen, se jan m di w la. Dezyèm kesyon an, deja, nou se yon package, paske nou ka di nou kòmanse yon karyè ki vrèman pwofesyonèl. Nou se yon package. Lè m di yon package, se nou gen tout bagay yo pou nou pote. Men m ka di koulè m nan, koulè m ap pote mwen menm nan, m ka di se vwa m ki nètman diferan. M ka di se sijè nou ki ap vrèman diferan. E m ka di se son nou ki ap diferan. M ka di sa. Ok, mèsi. Yeah. Bonswa tout moun e nap salye Biggy Records ki fè nou la aswè an e nap salye Dinabib ke nou la pou li aswè an e deja m felisite w e pou talan w e pou fason w pou diferans ou nan tout detay nèt. Byenvini e nan biznis sa e m konnen ou gen anpil ke w kapab pote e sak fè nou pa ka tann nouvo pwojè an sòti. E m sanse gen 2 kesyon pou ou aswè an. E nou konnen ke biznis lan genyen anpil koulè. E se sak fè kèlkeswa atis ki vini, depi gen talan, depi gen pou zòrèy avèk zye, nou sipoze akeyi l e bay sipò pa nou. Men ou menm kòman ou wè tèt ou pa rapò avèk tout divèsite e ki genyen nan biznis lan avèk lòt medam yo? E nou kapab di gen anpil pale de moun ki di yo se Queen Rabòday, Queen Afro, ou menm èske ou pral otopwoklame tèt ou etan ke yon Queen swa konpa, je sais pas, oubyen kòman ou wè tèt ou vrèman pa rapò avèk tout lòt medam ki deja fè non yo nan biznis la? Yeah, se menm jan m sot di talè an. Deja, m se yon moun ki vle pote orijinalite pa m nan. Ok, sa vle di m pa wè m nan lòt moun. E de de, Kòman m ka di sa? M pa wè m tankou pou m di m wè m nan lòt medam yo oubyen kòman m wè tèt mwen pa rapò avèk yo, non. M pa wè l konsa. Mwen, m inik, m wè tèt mwen inik. Ok? M pa pral di m wè m tankou, tankou s on, tankou s on, kòm m te ka di s on Rihanna pami yo. Men yes, li ka sa tou. Ok? But m pa vle di l, men mwen, m inik pami yo. Ok. M ka di w sa. Gen anpil e medam nan biznis lan ankò e ki vann tèt yo yon fason. E la nou kapab di nou nan chanm ou e nou nan entimite w e nou kapab wè jan w ye, rad ki sou ou e sitou nou wè sou tout paj ou stil foto ke ou fè. Kòman Dina pral vann tèt li sou rezo sosyo a? Èske li genyen, l ap kenbe stil sa? E èske ou panse vrèman Anfèt, ekskize m, kesyon an gen 2 volè. Èske ou panse vrèman ke se konsa menm pou nou, pou ou menm ou vann tèt ou etanke atis? Èske sa se orijinalite pa Dina? Kòman? Lè w di konsa, kòman? Kòmsi fason w fè foto w, jan w abiye. Gen fanm nan biznis lan, lè yo abiye, pa egzanp, m t ap gade yo t ap kritike dènyèman Shassy, de fason ke jan l abiye, e kanmenm tout moun konnen s on atis, atis lan vann tèt li yon fason, atis lan ka abiye jan l vle, men ou menm, èske sa ke nou wè sou paj ou e aswè an, e nan mizik ke ou te sòti deja, w ap toujou kenbe menm stil sa a pou vann tèt ou konsa, èske sa se orijinalite pa w? Ok, m ka di w ke avan, se pa t konsa l te ye. Paske m panse gen anpil moun ki te wè l, avan li pa t konsa ditou. Se sa k fè m di w, Biggy, se sa k fè m te di talè an, Biggy Records li, se kòmsi yon moulen, se yon lekòl, ou vin aprann, ou vin konfòme w, ou vin gen prensip, ou vin fè tout sa ou panse ou pa t ap ka fè tou. Ou vin pran konfyans mete l nan tèt ou, paske vrèman se yon fanmi, e se fanmi m. Ok, se fanmi m. So, m ka di w ke n ap jwenn tout bagay nèt. N ap jwenn li tout jan. Eskize, yon mosyon. An reyalite, avan w pa t wè tèt ou konsa, ou te timid, ou te pè montre kò w. Vwala, se sa k fè m di w, Biggy Records se yon lekòl, so sa vle di yo travay avèk ou sou tout bagay, and sa w pa panse, Biggy Records travay avè m sou li. Ok, sa vle di n ap jwenn Dina depan de mizik lan, depan de okazyon an, fason pa l. Egzakteman, egzakteman. Dakò, mèsi, se te kesyon pa m yo sa. Felisitasyon e siksè. Mèsi, mèsi bokou. Bonsoir ansanm avèk tout moun ki prezan. Bonsoir Dina. Se yon plezi pou m la e m gen chans pou m pale ansanm avèk ou pou la premyè fwa. E m felisite Biggy le fè ke li akonpanye w antan ke atis nan biznis lan. M gen 2 kesyon pou ou. Premye kesyon an se ke ou souvan pede pale de Biggy Records, kisa li pote pou ou? Kisa ou menm ou pral ofri market la du point de vue personnel? Sa w deside pote? Oh, ok. Ou di m souvan pale de Biggy Records? Wi. Kisa l pote pou mwen? Li pote pou ou, men ou menm kisa ou genyen pou pote? Paske pa bliye, travay la se 50 50. Labèl la gen pati pa l, pèsonèlman, ou gen pati pa w. Ben, m panse, si Biggy, m ap reponn ou konsa pou n elabore, si Biggy Records pa t wè kisa m te ka pote, m pa panse m t ap la. M pa panse Biggy Records an pèsòn t ap la. Lè m di an pèsòn, m pa panse tout staff mwen t ap la. M pa panse Tally t ap la. M pa panse manadjè m ki se Biggy t ap la. Ou konprann? E m pa panse tou w t ap la. M pale de Biggy Records souvan, se paske mwen konn kisa m te fè avan e m konn kisa m ap fè kounye a. Mwen konn kijan l te ye avan e m konn kòman l ye kounye a. Sa vle di chanjman an, m sipoze wè l dabò. Si m pa wè chanjman an, pa gen anyen k fèt. Si m pa wè chanjman an, se kòmsi ou menm tou w p ap wè l. Men m pa konnen depi nan ki tan w ap swiv mwen, or si w ap swiv mwen, then m panse ou menm tou, ou ka wè l. Biggy Records fè yon pakèt chanjman nan mwen, m pa oblije pè di sa. Ok? Tout sa w pè, ou lach. M pa oblije lach pou m di sa. Biggy Records fè yon pakèt chanjman nan mwen. Deja, m ka di sèt, mwen gen talan m pou m ofri, ok? Men, te gen yon bagay ki te manke. Deja talè a m sot di l, mwen te manke disiplin avan. Yes. So, m panse te gen yon pakèt bagay mwen te manke pou mwen te, pou m te di ke, you know, Woodna, w ap avanse. Ou konprann sa m di w lan? And m panse avèk Biggy Records, nou gen posiblite a, nou gen opòtinite a, e nou kapab. Yes. Ok. Dezyèm kesyon. M panse ou swiv rezo sosyo yo trè byen. Ou wè kòman biznis lan fonksyone. Ki kruyote ki genyen, e swa nan kòmantè yo, kòman moun yo reyaji. Sikolojikman, kòman ou santi w avèk nouvèl avanti sa ke ou menm ou pral mete tèt ou? Deja, m prepare pou sa. Deja. M prepare pou sa e m vrèman pa pè anyen k pral di e m pare pou sa de tout fason. Depi w pale, ou pale. Ou konprann? Se pale pou pa pale ditou. Depi w pale, m satisfè. Ou te mèt di m nan nenpòt nivo ou panse ou ka rive, mwen m pran l nan lòt nivo. Okontrè, ban m, kòm m te ka eksplike w sa, gen de moun ki panse yo ka vin di yon bagay sou entènèt la pou fwase w. Mwen m se moun ki toujou ap pran leson nan tout sa moun di. Menm nan mal la m pran leson. Sa vle di, mal pi mal, anyen p ap deranje m, paske m pare pou sa. Pa bliye m di w m nan lekòl. Se sa k fè m toujou, bon, m ap toujou ka di Biggy Records paske m nan lekòl la. Ou konprann? So, nou pare pou sa and nou pa pè anyen tou. Alò, mèsi, se te yon plezi. De rien. Mèsi ou menm tou. Ok, m tounen ankò. Donk, m gen, On kesyon pou ou, Dena. E etan done ke gen anpil medam ki nan biznis sa e ki ap monte, chak jou gen yon moun k ap monte, chak jou gen yon moun k ap monte e dè demen si Dye ve m ta ka di mizik la sòti, lanmou pa sifi ou menm avèk Wid. Èske evantyalite pou ta gen yon konpetisyon avèk youn nan medam k ap mennen la yo, èske w ap fè l wi ou non? E dezyèm volè nan kesyon an, si kouzin ou, ki se Bedjine, ki se yon atis ki trè koni, e ta deklannche youn avè w tou, èske w ap fè l? Deja, m pa ka nan konpetisyon a pyès moun paske mwen, m ap challenge tèt mwen chak jou. So, m pa kwè m ap gentan pou sa. Paske mwen deja m se yon konpetisyon. Paske m klè sou sa. Rive sou mwen, m pa konnen si w gen lòt bagay, but rive sou mwen nan mizik, nan travay mwen, ou deja fè yon gwo zewo. Sa se si. E autre chose, ou pale de se kouzin mwen, se sa? Passons. Wi. Pa gen lòt moun ki gen kesyon? Passons. Bonswa tout moun, e mwen se Charly, Haitian Star Magazine. Mèsi Dina, paske aswè a ou mennen nou nan entimite w. Bon, m espere pa antre ladan l. E m gen sèlman yon grenn kesyon pou ou. Yeah. Chwazi sòti, premye sòti w avèk lebèl la, ki se Biggy Records, sòti avèk Wid ki deja fè pati lebèl la, èske se yon ide nou gen pou n al kontinye konsa avèk kolaborasyon an, oubyen se konsa nou chwazi sòti? Poukisa nou chwazi sòti konsa? Premyèman, m te di w sa, Wid se yon atis m renmen anpil, e avan m te siyen a lebèl la, m te di yo sa, m te di m vle sòti premye pwojè m avèk Wid. So, m pa konnen, jan m sot di a, m pa konnen kòman l ap kontinye. Men, travay avèk Wid se toujou yon plezi pou mwen, se ap toujou yon plezi pou mwen. So, m ap toujou vle sa, and m ap toujou vle avanse, travay avèk Wid. Ok, pa rapò avèk repons sa ke ou bay Haitian Star Magazine, mwen vin gon lòt kesyon. Etan done ke lè de moun souvan travay ansanm, e yo souvan gen de non ke y ap ba yo pote sou tout rezo sosyo. E m konnen ke se premye premye pwojè w avèk Wid, men kanmenm nou nan menm label. E m ap gade la nan entimite w, li trè alèz ansanm avèk ou. Èske se jis yon relasyon amikal ke n genyen oubyen gen lòt relasyon ke petèt nou pa vle piblik lan konnen? Ouh! Ouh! Mesye, ou serye? Bon, nou nan entimite w kanmenm, poze w yon kesyon entim. Bon wi. Kòman m te ka di sa? Zye m gentan pa vle ouvri wi. Bon, m panse n ap kite l mache. M panse n ap kite l mache. Tout moun ki la yo satisfè de repons la. M panse sa. N ap kite l mache. Wi, n ap kite l mache. Ok, mèsi bokou. Vwala, ah bon, e, anpil kesyon poze, men e, dekò a menm sisite de kesyon kanmenm. Poukisa se nan chanm ou, nan entimite w, ou chwazi resevwa nou? Ya. M panse chanm mwen se kote ki pi entim pou mwen. Envite nou vini la pou nou pale de tout et de rien, jan m te di l talè a. M panse li li pi nòmal pou nou pou nou chita avèk mwen anndan chanm mwen pale ke n al kanpe nan lari an pou nou pale. Se pa ke m pa di nou pa gen yon studio, yon platfòm nou te ka resevwa m, sèt men anndan chanm mwen m konfòtab, se jan m t ap di l lan, m konfòtab, mwen santi m byen, se la m ka degaje m, alò degaje tout sa ki anndan m, m panse li konfòtab, li pi konfòtab pou mwen pou m pale anndan chanm mwen, pou m eksplike nou vrèman kijan li ye. Se sa. Ok, bon, mwen, mwen, mwen panse nou, nou rive nan fen an, piske e nou, nou aprann anpil bagay de nouvèl direksyon an, e nouvèl mizik sa a, men nou pa ka tann pou l sòti tou ansanm avèk Wed. Kisa ou atann, dènyè vrèman kesyon, de piblik la pa rapò a non sèlman kolaborasyon an, men mizik sa avèk Wed, kisa w espere de yo, e kisa w ka mande piblik la? Bon, m atann ke yo resevwa l e yo fè travay la. M espere tout sa k bon pou mizik lan, paske deja nou fè anpil efò, nou travay. E m panse mizik lan ap ateri. Alò se pa panse, m kwè sa. M kwè sa paske nou travay anpil e nou mete anpil enèji. So m panse sa. Depi se pozitif, m panse l ap rete pozitif. Trè byen. Se sa. Mèsi bokou paske w te envite m nan entimite w. M ap remèsye konfrè laprès mwen yo ki ede m poze kesyon yo. Mèsi a tout staff Biggy Records. E se te yon plezi pou n te avè w. Nou swete w bòn chans nan nouvèl avanti sa. Ou menm ki t ap gade, swive anons yo, w ap konn tout bagay sou tout platfòm yo. Se te yon plezi pou n t ansanm.